Mwen nan TikTok depi lè te gen ti flè. Depi lè, alò mwen nan game tapote a pou m byen di, paske m te toujou nan TikTok. Depi 2019 mwen la, men depi lè yo mete voye ti flè m la, m ap pran ti flè. Miwa vini sou mwen, te gon ti pye bwa dore k vini sou mwen. Chat, kana, tout vini sou mwen, lyon, bourik, koulèv, tout vini sou mwen. M kwè Stanley vin jwenn mwen la. E tout lòt moun vin jwenn mwen la. E gen anpil moun nan TikTok, tren vini sou mwen, gen anpil moun k ap tapote, se mwen menm ki mennen yo. Lè m ap tapote, yo di, sa w ap fè nan tapote a? M di, wi, ti kòb mwen m ap fè, wi, lè sa potko gen tout kòb sa, non. Epi m mennen yo, m mennen yo, epi yo vin goute, yo tou rete. Gen anpil moun, se yo pa ipokrit, ki nan yon pakèt lig diferan ki ka temwanye sa. Brèf, e pa sa. Men te toujou gen TikTok lan, de moun konekte, yo fè ti match a 2, oubyen lè yo fè match a 4, e grimas sèlman k t ap fèt. Men Stanley Michel, ou vini nan sistèm nan. M pa konnen si se nan men blan yo ou te konn ap jwe avè yo, nan men afriken ou al pran enspirasyon an, ou fè yon lòt sistèm. Kote ke ou fè lig ansanm avèk kèk moun, m p ap retire kenn moun, ou pataje ide, ou kanpe lig. Aprè w fin fè lig, vin chaje lig. Sa vle di ou se yon enspirasyon, ou se, gade, ou se matris lan. Depi nenpòt lig ki gen kounye a, matris enspirasyon an, kote l soti pou yo fè l tou, se Stanley Michel avèk tout lòt gwoup ki te fè l ansanm yo. Lè w fin fè l, kote w te ye a, ou kite l, ou fè yon lòt, li mache pi rèd. M p ap di tout sa w fè nan TikTok lan paske w fè anpil. Jounen jodi an Stanley. M kreye VIP Tog paske ou menm ou te enspire m. Moun k ap di mekòp lan pa bon an pase ale. Wi. So jounen jodi an ou kite nou 16 moun nan yon lig pou kont nou. Nou pa ka moute, nou pa ka desann. 16 moun pou kont nou manman, papa m cheri. Tout sa m eseye fè, tout sa moun eseye fè, nou pa ka fè anyen san matris lan. Pa bliye w se DG. Jodi an la, mwen fè live sa pou mwen di w, mwen menm avèk tout lòt moun yo, tout lòt rès 15 moun yo,